Envite jounal lan pou jounen madi an, se enjenyè agwonòm Louverture Ostinais ki li menm tou se direktè depatmantal nan ministè anviwònman. Nou salye tout telespektatè Radyo Televizyon Megastar ki ap swiv ribrik Louvri Je w. Nou genyen avèk nou jodi an enjenyè agwonòm Louverture Ostinais ki pral pale avèk nou de travay ki fèt nan nivo ministè lanviwònman, piske nou pa ka fè tout jou yo pou n ap pale politik, politik, men tou fòk nou jwenn de moun ki travay nan domèn sosyal e pou nou wè sa n kapab wè kòm pèspektiv e sa ki fèt deja pou nou jere kesyon anviwònmantal nou pa rapò avèk de moun nou konnen gen tout bagay ki ka rive nan anviwònman, pwoblèm maladi, pwoblèm rechofman klimatik, tout sa nou vle konnen yo, ebyen fòk nou rankontre avèk de moun ki genyen nivo, ki konn domèn nan byen, ki pou pale avèk nou plizoumwen pou ke popilasyon an kapab eklere. Donk, enjenyè agwonòm Louverture Ostinais, nou salye w, kontan pou w avèk nou jodi an. Bonswa, mesye Dieumerthe. M ap salye Ernst ki avèk nou, m ap salye tout oditè e telespektatè Radyo Tele Megastar. E se yon onè e merit pou mwen jodi an pou m nan emisyon Louvri Je avèk nou. Ok, enben nou pral louvri je nou sou anpil bagay wi la. Gen anpil moun ki pa twò konnen petèt enjenyè agwonòm Ostinais. Gen moun tou ki konnen l. Fè yon brèf prezantasyon de pèsonaj la pou nou non. Bon, mwen menm mwen se enjenyè agwonòm Louverture Ostinais. Alò, mwen se moun Lagonav. Mwen fè etid mwen nan lise nasyonal Ansagalè. Mwen rantre a Pòtoprens, mwen fè etid agwonomi kòm pwofesyon. Mwen rantre ann Itali, lè ke te, apre te gen yon gwo siklòn Jeanne, Mapou, e kote te gen anpil pwoblèm, e ke Leta ayisyen te benefisye de bous pou pèmèt ke genyen moun ki fòme nan domèn sa a pou reponn a pwoblèm nan. E nou te benefisye de bous sa a pou n ale Itali, kote n t al aprann anpil bagay. E lè m te retounen ann Ayiti, youn nan koutmen ke m te bay, m te travay nan plan de jesyon basen vèsan Enriquet, ki se Gonayiv. Kidonk la, se pa italyen ou ye, men se yon ayisyen ki al pran fòmasyon ann Itali, ki retounen lakay vin travay. Efektivman, efektivman. Èske sa ta vle di etidyan nou yo, lè yo kite peyi an, apre yo fin fòme, yo dwe tounen lakay? Paske nou wè gen anpil nèg ki neglijan, ki pa retounen vin bay sèvis. Evidaman, mwen panse gen anpil etidyan k ale, dèfwa, fò m di w, etid lòt bò a, li pa fasil ditou, e pou aklimate ou, e klima a pa menm, e tanperati a pa menm, ou gen anpil difikilte. Mwen menm, kote m te ye nan vil kote m te ye an, mwen dwe ale anviwon 30 kilomèt pou m fè chak jou, e li te vrèman fè frèt, e m te menm mande poukisa, e m ta ka di moun oblije ap goumen pou reziste pou viv nan tanperati sa a. E evidaman, lè tanperati sa a, frèt lan fini, ou vin jwenn chalè lan, ou gen lè de ekstrèm. Li cho anpil, ou pa ka reziste, e li frèt anpil. Donk, se ekstrèmman difisil pou etidyan yo. Men, li toujou ankouraje etidyan yo pou y ale pran bèt yo epi tounen vin bay yon kout men nan peyi a. Enjenyè agwonòm, se ou genyen de branch ki sanble la, donk gen anpil bagay, ou menm ki bezwen akwaryòm, ki bezwen lòt bagay ki gen rapò avèk agrikilti, avèk anviwònman, lè de ou kapab fè yo. Di nou, jodi an, w ap travay kòm direktè depatmantal de Lwès nan ministè anviwònman. E fè yon ti pale nou eksperyans ou atravè ministè sa a, depi konbyen tan w ap milite la? Bon, mwen nan ministè la, mwen gen 17 an depi m nan ministè la. E mwen te kòmanse kòm ajan anviwònmantal reprezante ministè la Lagonav. Mwen pase kòm chèf de seksyon anndan ministè la, mwen pase kòm chèf de sèvis, mwen pase kòm asistan direktè e resaman mwen te nome kòm direktè dè forè e tou resaman mwen transfere nan direksyon depatmantal Lwès. Donk sa vle di ke tout estrikti ministè lan mwen pase ladan yo e sa vle di ke m gen anpil eksperyans anndan ministè lan. M ka konprann la, ou pa t al pran fòmasyon sa pou granmèsi, piske jan w ap pale m de etap ou franchi la yo, se pa rapò avèk aki ke ou genyen, konesans ke ou menm ou mete an aplikasyon pou ede popilasyon an. Evidaman, evidaman. Donk, se vre, e dèfwa, sa pran anpil tan, paske lè jèn yo sot etidye nan peyi etranje, E trè souvan pou yo reyentegre fonksyon an oubyen pou yo upgrade yo, pou yo mete yo nan pòs ki konvyen, li ekstrèmeman difisil, dèfwa ou konnen gen anpil taktasyon avan moun nan pran pòs lan. Men sepandan, pou mwen menm, mwen reziste anpil nan ministè de lanviwònman. Dayè, mwen pa genyen de pòs ke yo, m ta ka di ti zanmi. E 17 an nan ministè la, avan m rive direktè, pou w konprann. E dèfwa, gen moun ki fèk vini, ki pase, vin direktè sou tèt ou, de bagay konsa. Men, avèk le tan, avèk le tan, wi, men m toujou, teknikman, m gen yon baz ki pèmèt ke m reziste tou. Ok. An nou wè, jodi an, pandan nonb de dane sa ke w genyen, e apèn, m p ap di apèn direktè depatmantal de Lwès. Apèn direktè depatmantal Lwès. Ok, bon, kòm ou di l, men ou fè kisa pandan peryòd ou a, kisa w reyalize kòm direktè, kòman w wè anviwònman Lwès lan, ki patenè w genyen ou travay avèk yo? Bon, e lè m rive nan direksyon depatmantal Lwès, se kòmsi m te nan yon direksyon avan e ke m t ap fonksyone, sa vle di m te nan yon dinamik, kote m ap avanse, epi koup, vous êtes transféré comme directeur départemental. Mentnan, m oblije retounen a zewo pou m konnen kisa direksyon depatmantal la, ki jan pou m abòde li, ki jan, kisa l gen ladan l, ki anje l gen ladan l, ki konplikasyon l gen ladan l. E premyè dyagnostik ke n te fè sou direksyon depatmantal la, bon, nou te rann nou kont, e nou fè de dyagnostik. Nou fè yon premye pou n gade an entèn, anndan ministè lan kòm direksyon depatmantal, kisa n genyen, e nou al gade direksyon depatmantal antanke direksyon ki genyen 20 komin ki sou kont li, kisa l genyen kòm responsabilite. E youn nan pi gwo enkyetid nou, direksyon depatmantal Lwès, pa rapò avèk sa l reprezante an tèm denfrastrikti, tout pouvwa piblik yo se nan Lwès yo ye, e an tèm de mas popilasyon ki, m ta ka di, ki abite nan Lwès lan. Donk, ou gen yon aglomerasyon, sa vle di ke ou genyen sa yo rele, plis ou genyen mobilite de jan, se plis ou genyen sa yo rele yon pakèt ensalibrite. Donk, e anplis, ou vin gen anpil anje, paske chak, ou konnen, pou viv, se toujou yon konpetisyon, non? Se toujou yon konpetisyon pou viv, konpetisyon ant, pa egzanp, si gen yon pòs ki lib, ou oblije al nan konpetisyon avèk yon lòt moun pou gade pou wè si w ka jwenn li. Enben, se menm bagay la, se prèske menm anje politik lan, se menm anje teknik lan. Menm si de pye bwa ansanm, yo oblije fè konpetisyon antre yo pou yo wè kiyès k ap jwenn plis solèy. Donk, lavi an, se, li trè konpetitif. Donk, sa vle di ke se yon depatman ki trè dinamik, ki gen anpil anje ladan l. Nou ka di l konplike. Ok, konplike. Mentnan, sa vle di kisa an tèm denfrastrikti ke nou menm nou dispoze nan direksyon an, èske n kapab reponn efikasman pa rapò avèk pwoblèm k ap tann nou nan direksyon depatmantal la? Sa se gon inadekwasyon nan kesyon sa ke m poko vle rantre ladan l. Ok, men nou si ke lè n fèk rive nan direksyon depatmantal la, lè n fin fè dyagnostik sa, nou konprann sitiyasyon an, men nou kòmanse pa rankontre de patenè. E gen plizyè patenè ki rankontre nou, sitou de patenè k ap travay nan sektè de lanviwònman. Etan done ke minis lanviwònman an te ba nou yon enstriksyon trè klè, li di tout antite k ap travay nan sektè anviwònman an, direksyon depatmantal la dwe gen je sou li. Donk, aktivite ki fèt yo, fò direksyon depatmantal la kontinye fè swivi sou li. Ò, pou fè swivi, dèfwa, se al gade avèk enstitisyon sa a, ki kontribisyon l te genyen pou ke swivi yo kapab fèt. Paske lè ONG a fin fè pwojè a, donk, pwojè a rete, epi si pa genyen, Leta pa pran relèv lan, donk, otomatikman, bagay la tonbe. Donk la, fòk gen evalyasyon. Dezyèmman, ou oblije gen enplikasyon direksyon depatmantal la ki pèmèt ke moun nan kominote yo gen yon vizibilite pa rapò avèk ministè de lanviwònman pou yo konprann efektivman se ankadreman de ministè de lanviwònman ki fè tèl ou tèl aktivite ap fèt nan tèl kominote. Donk vwala, apati de enstriksyon sa a ke nou rankontre e plizyè ONG, e m ka site youn ladan ki finalman siyen yon pwotokòl dakò avèk nou ki te pèmèt, se yon òganizasyon ki rele JPHRO e k ap travay nan Dèlma 32 e ke li te genyen prè de 50 mil plantil pou l te plante. E kote l ta pral plante l lan, nou te twouve se de zòn enteresan, piske gen de kan ke yo retire moun yo nan kan an, men lè yo fin retire yo nan kan an, donk sa k rive, zòn nan se yon zòn ki totalman denide. Li vin lib. Donk lide se revèdi zòn sa a ke yo deloje moun nan. Donk nou akonpaye yo nan plantasyon aktivite sa a e nou fè de fòmasyon pou kad òganizasyon an. E fòmasyon sa a se yon fòmasyon ki pral diplike nan kominote an, kote kominote an li menm li pral pran fòmasyon an pou l mete l an aplikasyon. Avèk lè jèn, lè notab e lòt moun ki. Efektivman, efektivman. Donk la nou jwenn òganizasyon sa a k ap mache avèk nou. Nou genyen pa egzanp FAO. E se yon ki gen yon pwojè nan Gran Gwav ke nou vizite ansanm avèk yo, nou fè de rekòmandasyon e nou fè de nouvèl oryantasyon avèk yo. Antwot, nou genyen lòt pwojè ki fèt nan Forêt-des-Pins, e dè aktivite k ap fèt nan nivo Gantye. Men se avèk de òganizasyon, se MIPROS e SEZAL ki se de òganizasyon. Pa prensip, prensipalman, se pa dirèkteman le ministè, men piske le ministè a negosye avèk Linyon Ewopeyèn pou ba yo kòb lan, donk, direksyon depatmantal la gen je pou gade èske tout aktivite sa yo ap mache kòrèkteman. E apati de sa, nou kwè ke n ap kontinye sou menm lanse a, n ap chèche jwenn lòt ONG k ap travay nan sektè lan, pou n kontinye kolabore avèk yo, pou nou fè yon mas kritik ki pèmèt ke nou kapab avanse an tèm de pwoteksyon de lanviwònman. Gen anpil moun pa konnen non kouvèti forestye nou jodi an konbyen li ye, paske dèfwa diskisyon yo yo etale kòm de machandiz sou mache a. Gen moun ki ap batay ki di se 1 pousan, gen moun ki di 2,4 pousan, gen moun ki di 4,2, yo pa twò gen twòp eklèsisman sou sa. Ou menm, ou kapab di nou a konbyen kouvèti vejetal nou ye jodi an pa bò isit? Bon, ou konnen, gen de moun, pou moun nan mete to an, li trè souvan li refere l a yon dokiman. Sa vle di fòk gen yon dokiman ki pèmèt ke li referanse sa l ap di an. Donk nou menm, apati de yon etid ki te fèt FAO avèk Nasyonzini, ki okipe l de dezètifikasyon, donk gen yon etid ki fèt nan tout Amerik Latin nan. Sa vle di ke se pa sou Ayiti sèlman, li fèt pou tout peyi ki nan Amerik Latin nan, e yo liste tout peyi an, e yo mete chak peyi, men ki pousantaj kouvèti forestye yo ye. Kontrèman avèk sa moun ap di, sa se yon etid ki soti an 2010, sa vle di ki trè resan, ki pwobableman san ke efò la, nou poko mete efò ke gouvènman an fè an tèm de kanpay dansemansman aeryen, de plantasyon d'arbres, donk nou poko mete sa yo. E chif ki nan dokiman ki soti an se 4 pousan. 4 pousan. Kidonk nou klè, an 2015, pandan 5 an, 2010 a 2015, sa revele nou a 4 pousan. 4 pousan de kouvèti forestyè e ke nou pa menm ajoute lèzefò ke gouvènman an fè de 2010 a 2015. M panse nou ka tann nan 4 an ankò ou 5 an pou yo di nou a konbyen ke nou ye e lè sa nou pral wè efò k fèt yo a konbyen yo ogmante nou. E ou te travay wi nan nivo kòm direktè forè, se sa? Wi, wi. Èske la tou, kesyon ansemansman k t ap fèt d'une manière aérienne, ou pa t patisipe ladan yo? Wi, bon, an pratik se mwen ki te responsab konpozant sa. M pral di ou pwoblematik lan se ke gen anpil dèfwa nou gade nou di ke tèl pyebwa nou pa wè l ankò. E gen tèl espès pyebwa oubyen tèl espès zwazo nou pa wè l ankò. Gen youn nan rezon ki fè nou pa wè, se ke lè moun yo ap koupe, yo pa kite plant pòtè de semans. Ok, ki ka bay grenn ankò. Ki ka bay grenn ankò. Sa vle di lè l koupe l yon premyè fwa, li koupe l yon dezyèm fwa, sèlman rete souch lan e li pa janm pote grenn, kòman pou l miltipliye? Donk, lè l pa ka miltipliye, donk finalman, espès la ap disparèt. E nou te baze teknik nou te fè a, nou baze l sou 80 a 90 pousan e espès forestyè ke nou wè ki leve yo, se pa moun ki plante yo. Ou gen dwa leve la bò lakay ou, gade ou wè yon pye chenn leve, se pa ou ki te plante l. Wè, ou wè yon pye kajou leve, se pa ou ki te pran kajou a. Se vre moun yo kòmanse fè efò nan fè pepinyè avèk ab forestyè, se vre, ab forestye, eskiz. Men, an reyalite, Plantil nou wè, plant nou wè, pyebwa nou wè yo, si n kalkile byen, n ap wè se pa nou ki te plante yo. Se oubyen van k pote grenn nan l al mete l kote, oubyen se zwazo, oubyen se dlo, oubyen se yon bèt ki gen dwa manje l epi l al defeke nan yon pwen kèlkonk. Donk, lapli vin tonbe, l rete la, li vin pouse, epi lè w gade, ou wè ou gen yon plant ki devlope. Donk, se sou aspè sa a, wè, nou te baze pou n fè avansman, pou n fè kanpay dansemansman ayeryen an, e ke se te avèk gras avèk kolaborasyon ekip kibèn nan, e paske nan refleksyon ke nou t ap fè alepòk, nou di men, tèt mòn yo fin dekale, kijan n ap fè rive yon jou pou n rive fè l? Yo di wi, men nou kapab gade avèk ansemansman ayeryen kisa l ba nou. Donk jiskaprezan nou te fè 50 mil ekta nou te ansemanse. Nan tout peyi a? Pa tout peyi a, se 50 mil ekta ke nou ansemanse, se yon pwojè pilòt li ye, ki te dwe kontinye, e nouvo direktè a m espere se sa l fè, kontinye ap gade ki rezilta sa ba nou an tèm de kantite ki pran, ki jan l ye, ki konpòtman moun yo avèk semans sa yo, oubyen plantil ki leve yo, ki pral pèmèt yo, yo menm yo reoryante pwogram nan. E bon, jiska 5 jen nan jounen mondyal anviwònman, kòm mwen menm mwen te gen enterè pou m konnen sa k ap pase sou kesyon kanpay dansemansman an, e te gen de ankèt. Mwen menm mwen te vizite de zòn, paske li difisil pou atenn tout zòn yo oubyen pou kontwole l. Men, depi lè n ap fè kanpay la, nou te gen de pwen ke nou mete de pwen pilòt dobsèvasyon. Se de pwen pilòt ki plizoumwen aksesib ke ou ka obsève sou zòn nan. Sa vle di nan yon X tan done, nan 10 an, nan 5 an, ou ka toujou al vizite pou wè sa ou te wè a, kijan l konpòte l. Nou te gen de obsèvasyon. Paske piske m nan direksyon depatmantal Lwès, mwen ka toujou entèveni nan tout zòn kote m te konnen gen ansemansman ayeryen yo nan Lwès lan, pou m gade kisa yo ban mwen kòm rezilta. E nou te genyen yon premye ki nan zòn Fòdouwèt, e lè n rive, dwòl koyensidans, nou jwenn, apre 1 an, gen de semans ki fèk ap leve. Sou Fòdouwèt, se te semans de flanbwayan, e ke ou konnen li gen yon kòk trè di, ki pran anpil tan anvan pou l, li bezwen anpil imidite anvan pou l pèmèt plantil lan devlope ladan l. Dezyèm zòn nou te vizite, se yon zòn ki, jodi an, ki sou komin Senmak, swivan arete. Ki an diskisyon. Ki an diskisyon. Ki an diskisyon. Donk, Akayè ap bay anpil pwoblèm sou sa. Egzak. E lè n rive nan zòn sa a, nou te jwenn de pyebwa ki ekstrèmeman enteresan. E la, piske te gen yon jounalis anketè ki te vizite l avèk nou, se yon jounalis Nouvelliste ki te soti yon atik de sa l te wè. Bon, mwen menm lè m te li li, m te byen enterese, m te byen konprann, m te byen kontan pou n wè sa. Men sa pa vle di ke nou di ke tout bagay reyisi pou sa. Fò n kontinye, fò n kontinye gade ki sa l ba nou kòm rezilta e pou n konnen ki nouvèl oryantasyon pou nou bay nan sektè la. Non, donk, tan an li vrèman fè nou lagè. Nou ta renmen w di nou nan kèk segond pèspektiv nou jodi an, ki sa l ye? Bon, premyè pèspektiv ke n genyen, se ke nou vle ke tout ONG k ap travay nan Lwès lan, e nou pral fè sa, nou pral ekri tout ONG k ap travay nan Lwès lan, pou l rejwenn nou nan direksyon depatmantal Lwès, pou n gade kisa n ka fè ansanm, ki travay nou ka fè an komen pou n mete dinamik pou ke nou reyisi e avanse sektè sa a nan nivo depatman Lwès lan. Dezyèm pèspektiv lan, sa se yon pèspektiv ke nou lanse deja, ke n te lanse depi ane dènyè, e ke nou panse ke lè n te gade plizyè lekòl nasyonal avèk lise, m ta ka pran egzanp lise Jacques Premier, Dumé, non, Jacques Premier, Jacques Premier de Kwadèboukè. E lè m gade, pandan n ap pase sou wout lan, e n wè se yon bèl lise, men malerezman, depi l fè 10 è yo bay timoun yo rekreyasyon, pa menm gen yon pyebwa pou timoun yo repoze. Yo tou ansoleye, yo ekspoze o solèy. Nou di ke se pa yon gran pwojè, men n panse gen lòt ONG ki ka rejwenn nou. Nou vle fè plantasyon pyebwa sou lakou lekòl sa yo, nan 5 an, nan 10 an, pou timoun yo jwenn kote pou yo repoze. E sa pral pèmèt nou anbeli vizaj lekòl nasyonal avèk lise ki nan depatman Lwès. La, si m konprann, w ap fè travay sa yo avèk kèk konbyen ministè? E patikilyèman, nou gen plizyè ministè ke nou an poupale. Nou an poupale avèk ministè edikasyon nasyonal deja. Nou an poupale avèk ministè jenès e spò. Deja, nou gen yon tantativ de pwogram pou nou devlope ansanm avèk ministè jenès spò ki konsène jenès e anviwònman, pou n gade kijan pou n entegre jèn yo nan kesyon anviwònman. Plizyè rezon pou sa, paske jèn yo, se yo menm ki eritye de tout sa nou menm nou pral fè. Donk yo gen mo pa yo pou yo di, paske eritaj lan, se pou yo l ye. Avan menm nou tèmine, nou ta renmen w di popilasyon Lwès lan ki ap swiv ou la a, e kisa yo ka atann de fen 2015, 2016 lan, jan w pale de pèspektiv yo, plizoumwen pou nou wè sa n ap wè Pòtoprens lan, kesyon fatra, lòt bagay, men pou omwen yo wè ministè anviwònman ki enplike l avèk tout lòt enstans, SMCRS, ministè travo piblik, avèk lameri, pou omwen nou gen yon travay ki fèt pou nou gen yon lòt Pòtoprens ki pwòp. Bon, patikilyèman, ban m di w verite an, se ke si w gade kad legal yo, se ke la kesyon fatra, se kesyon lameri e SMCRS. Men, si w gade règlemantasyon oubyen kòd de konduit sou ministè de lanviwònman an tou, li jwe on wòl pou l kowòdone, pou l ankadre kesyon fatra, men an tèm de, nan nivo makwo. Ok, men an tèm de ramasaj dòdi, se lameri oubyen SMCRS. Donk, ministè de lanviwònman, se devwa l kòm antite transvèsal, pli patikilyèman on direksyon depatmantal, se devwa l kòm antite transvèsal pou l mete l dakò avèk lòt antite k ap travay nan sektè la. E keseswa planifikasyon, keseswa ONG yo, keseswa edikasyon nasyonal, keseswa sante piblik, tout antite yo. E m pral di w, e gen de bagay k ap fèt, w ap etone ke nou oblije travay avèk sante piblik sou Men kareman, paske si w pa nan anviwònman ki sen, w ap malad. Se egzak, se egzak. E la, nou panse ke, e nou menm, wòl nou, kòm direktè depatmantal, nou gen pou n travay de komen akò avèk tout antite ki konsène nan sektè lan, pou n dinamize fòs nou, pou ke nou bay yon repons an tèm de pwoteksyon de lanviwònman. Pou n sove anviwònman nou. Dakò. Ebyen, mèsi direktè. Se p ap dènye fwa, m panse, avan jou yo depase nou pou n tonbe, nou konnen gen yon kesyon eleksyon ki ap fè la une la, men omwen fò n retounen ankò pou n kwaze sou kesyon anviwònman, pou n wè kòman n ka pale plis de kisa ki an pèspektiv vrèman, èske sa w di m la yo kòmanse reyalize, nan ki pwen nou ye, paske popilasyon an li aswafe de sa, pwoblèm chabon, e pyebwa y ap koupe, e zòn nou, an nou di montay yo fin denide, donk fòk gen dezangajman ki pran bò kote ministè anviwònman pou ke nou sove sitiyasyon sa. Donk, mèsi anpil, se mwen pou remèsye w paske, e m ap di w sa trè onètman, e m felisite nou pou angajman nou nan sektè sa, paske se yon sektè ki mande anpil bwa, anpil moun pou chak moun pote kontribisyon pa yo. E menm jan otè a te di, si chak moun bale devan lakay yo, ebyen vil la tout antyè ap pwòp. Donk kontribisyon pa nou an, li pou bokou pou ke nou sove anviwònman. Mèsi. Mèsi.